E wi la fanmi, kijan nou ye? Nou anfòm? Mwen byen kontan rejwenn mwen ansanm avèk nou jodi a. Donk, on se retrouve pour de bonnes choses, pour de nouvelles choses, comme toujours. Jodi a m vin pale on ti koze lasante ansanm avèk nou ki konsène ni fi ni gason. Men li plis konsène fi e donk gason yo ka pran nou pataje l avèk mennaj nou, madanm nou, zanmi nou, paske se trè enpòtan. Donk m pwomèt ou ke si w gad videyo sa jiska lafen, ou p ap regrèt ke m pral pale w de kèk ti koze sou ijyèn e answit yon egzamen ki vrèman enpòtan pou chak moun, alò pou medam yo sitou, ta reyalize pou yo kapab evite kèk maladi. An dotre tèm, pou yo fè yon sòt de check-up. Ok, pou n kòmanse, pwen nimewo 1, se kisa? Se sitou m wè sa rive tout kote, ke lè yon moun al nan twalèt, donk li vrèman lèd, li vin parèt kòmsi moun nan pa gen edikasyon osi, pou moun nan pa ka pran tan l, pran san l, papye li siye dèyè l lan pou l plwaye, paske yon lòt moun pa bezwen wè koulè sa w sot fè a, kòman l ye, eksetera. Ok, sa se premyèman. Dezyèmman, medam yo, lè nou gen san, nou pa annik pran kotèks nou, nou annik pran l, nou annik retire l, nou jete l nan poubèl, nan twalèt la konsa. Mwen, m pa renmen sa ditou, li pa bèl osi. Donk, m panse ke kotèks lan, lè nou achte l, li vini nan yon pakè, nan yon sachè. Donk, nou kapab pran l pou nou kapab vlope li. Epi, nan ti sachè l te vini an, nou vlope li anndan l ankò. Paske se vrèman lèd, ou annik pran kotèks lan, ou jete l. Donk, yon moun ki pral itilize twalèt, pa bliye ke gon moun an apò ki pral itilize l. Donk, moun nan, pa bliye ke nan langaj ayisyen, donk, imajine yon moun antre ladan l, l ap di, oh, ki kochon sa k sot itilize twalèt sa? Donk, li p ap agreyab pou zòrèy ou, pa vre? Donk, se menm jan an tou, li p ap agreyab pou zye moun nan tou l ap gade kras lan. Ok? E, donk, se sa. Donk, ti tès m pral pale nou an, m pral pale nou de yon tès ki rele Papanicolaou an pòtigè. Yo rele l osi COPI. M pa konn, m pa sonje non l an kreyòl. Tout sa, donk, se yon tès ke m konseye tout fi fè apati di moman ke ou gen relasyon seksyèl. Donk, èske yon vyèj ka fè l tou? Wi, ou ka fè l, men teknik yo itilize pou moun ki pa vyèj, donk y ap itilize yon lòt teknik pou ou. Donk, ce sont des examens ki la, ki pou evite kansè, tout sa. Ok? E pou evite, m te vle di yon lòt bagay tou, medam, sitou pou medam marye yo, yo souvan viktim paske mesye yo pye yo lejè. M p ap joure nou non, men se vrè. Donk, m renmen nou, m oblije sensè ansanm avèk nou, pa vre? Donk, pafwa yo konn pli souvan viktim nan sans sa, paske lè w wè yo konnen ke yo marye, sa vle di yo konnen moun nan li fidèl avè, epi moun nan li nan tout chen chat li deyò, epi pote maladi anndan kay la, tout sa. Donk, pa paske ou marye ke ou pa ka itilize prezèvatif. E gen yon zanmi m, donk m wè ke kisa l toujou fè, chak 6 mwa li fè tchèkòp li menm ak mari l, li fè tès sida, tès, depi se tout tès konnen ki egziste, li fè tès, li fè yon tchèkòp, tout sa. Paske non sèlman l ap pwoteje tèt li, l ap pwoteje mari l e l ap pwoteje anndan lakay li avèk timoun yo. Ok? Donk, pa paske w gen yon alyans, alyans pa vle di kapòt. Ok? Timoun, se serye, ok? Donk, se ti pwen sa ke m te pote pou nou okòmansman. M pral montre nou teknik tès lan. Donk, pou m byen di nou, se yon tès ki vrèman dekonfòtan. Se yon tès kòmsi ki mete moun nan ti soulye yo. Men se yon tès ki reyalize osi senp ke sa. Donk, oparavan lè w fè l, se si ke w ap yon ti jan pè. Men kanmenm, se pou de bòn koz si toutfwa ou ta fè sa, dakò? Donk, an nou swiv avè m, ok? Donk, sa se materyèl ke mwen pral itilize. Eskize m paske m pa fin sonje tout, m pa sonje non yo an kreyòl. Men sa m sonje yo, m ap di l an kreyòl. Donk, sa m kapab sonje ki sa l ye, ki se gan. Donk, pa bliye ke gen gan ki steril, gen gan ki pa steril. Donk, nan egzamen sa, m pa oblije itilize yon gan ki steril, ok? M pral itilize yon gan, jan yo di l kote m nan, yon gan de procedimento. Yon gan de pwosesis, si m ap eseye tradui. Ok? Ok, sa se, m pa konn kòman yo di sa an kreyòl osi. Men, yo rele l espèculo, jan n ap gade l la. Se li menm ke medsen an l ap entwodui nan pati ou. Li p ap kraze tout sa. Ok? Donk, jan nou kapab wè l, li gen 3 tib ladan l. Se sa k fè ke anvan ke ou chita devan pasyan an. pou kapab fè sa w pral fè an, ou gade gwosè moun nan, ou egzamine tout bagay avèk zye w. Se sa k fè ke talè m te di ke yon doktè, li pa oblije ba w dwèt, tout sa, yon jinekològ. Li pa oblije ba w dwèt tout bagay. Avèk zye sèlman, ou kapab detèmine tout bagay, ok? Donk sa li gen 3 tip ladan l. Li gen piti, li gen medium, epi li gen gran. Ok? Sa, ok, yo rele sa escova endocervical. Se li menm ke medsen an, li pral pran pou li entwodui anndan kòl matris ou, epi pou li vire l, tout sa. On sèl fwa, ok? Vire l on sèl fwa pou li pran sa l ap bezwen an, tout sa. Dakò? Sa, jan nou kapab wè l, li gen de pati. De pati sa yo, yo chak gen itilite pa yo. Pati sa, kòm mwen te di ke m ap itilize yon langaj pou tout moun ka konprann, pati sa, se pati kòmsi lè fi a gen anpil ekoulman, ou kapab pase l byen sipèfisyèl pou diminye e pou kapab pran materyèl ke w bezwen anndan fi a, ok? E pati sa, se pati sa ke ou pral, se pati sa ke ou pral pran materyèl lan, w ap vire l yon sèl fwa tou, 360 degre. Sa se solo fizyolojik, men se pa, se oka ou, oka ou, se pa vrèman nesesè, dakò? E sa se lamin. An kreyòl, m sonje yo rele l lamin. M pa sonje, yes, lamin. Donk, jan nou kapab wè l, li gen de pati. Li gen yon pati ki plis, kòm fosco, ok, e yon pati ki plis swa, pati sa plis swa, pati sa plis graj, ok, m sonje mo a kounya, li plis graj. Donk se pati ki plis graj lan, avèk yon kreyon, w ap ekri non inisyal pasyan an, ok, tout sa. Epi nan pati sa, l ap gen yon tep sou li, yon adezif, w ap ekri non inisyal pasyan an, dat, epi moun ki fè egzamen an, moun ki pran materyèl la pou fi a. Dakò? Donk, m pral fè, m pral itilize sa, m ap itilize pati sa pou mwen kapab montre nou kijan egzamen an fèt. Dakò? An nou swiv avè m. Jan nou kapab wè l nan plato m nan. M te bliye di sa tou, donk lè mwen fin pran materyèl mwen, se nan sa, sa yo rele l tibèt, tubete, an pòtigè. Donk lè mwen fin fè kolekte materyèl mwen, donk se la anndan mwen pral fouye l, epi pou mwen voye l nan laboratwa. Ok? Wi, jan m t ap di a, nou kapab wè ke plato m nan, li pa genyen mask. Gen doktè ki renmen itilize mask. Donk, nou menm nou pa fè menm jan avè yo. Se pa di ke nou di ke li pa bon, men lè w chita w pran sant bagay lan, sant lan, li gon mesaj li vle fè pase osi. Dakò? Jan mwen di nou, an nou rete swiv avè m. Jan nou kapab wè l, pasyan an, n ap mete li an pozisyon jinekolojik, dekwa pou nou kapab fè egzamen an pou li. Se limyè mwen. Donk, nou pa ka kite li limen. Sa se, m pral limen l la kounya pou nou ka wè. Donk, m limen l. Epi mwen prale fikse li. Ok? Pou mwen kapab byen wè materyèl mwen, ok? Sa, donk, sa se lè mwen limen l. Donk, jan nou kapab wè. Donk, m ap fikse li pou sa m bezwen an, pou mwen kapab byen wè li. Donk, m gade m wè la. Ok, li fikse. Donk, jan nou kapab wè, limyè an, li plis bat nan rejyon sa yo. Ok? Donk, jan mwen t ap di nou an tou, limyè sa, se yon limyè ke nou pa ka kite limen twòp de pasyan an. Donk, se sa k fè ke nou sipoze fè l avèk presizyon egzamen an, dekwa pou nou pa nan rekòmanse, paske limyè lan, li kapab boule pati pasyan an. Ok? Pati woz sa n ap gade anndan an, se kòl iteris lan. Donk, m t ap eseye wè si m te ka pral pran l byen pou nou, men malerezman, m pa kapab pran l. Donk, sa tou, se speculum, m pral itilize l. Donk, li mye kòmsi avan nou itilize l pou nou teste l, pou nou wè si li ka ouvè, si li ka fème, tou sa, anvan nou bagay. Donk, m pral itilize li kounya. M pral entwodui li anndan pati fi an pou mwen ale kote m bezwen ale a. Ok. Èske nou wè? Donk, ok, m pral mete li, m fè yon gam de 40 degre, ok. Epi, m pral mete li. Assim. Epi, lè mwen fin entwodui li, m ape vire li. Lè mwen fin vire li, kounye a la, m ape ouvri li. pou mwen ale kote mwen bezwen ale a. Ok? Yes, li ban mwen nan kòl uterus fi a dirèkteman kote ke mwen menm mwen te bezwen ale a. Ok? Donk, li pa fin byen ban mwen nèt, m oblije ale atrè li paske se mwen ki pou dirije l, e pa li ki pou dirije m. Ok, donk kounye a la, mwen ladann. M pa konnen si nou kapab wè l tout sa, ok? Donk m nan kòl lan kounye a, èske nou wè l? Sa se kòl lan. Ok, aprè sa, m pral pran aparèy sa mwen te di nou an, ki se PGI Aidis lan. Ok, li pa fin ladann nèt. Fòk se ase. Ok, kounye a m pral pran aparèy sa, m ap vire li, m ap pase li. M ap itilize pati ki pi, ti pwent ki pi long nan. M ap itilize ti pwent sa, ok? E pwent sa l ap rete pa deyò. Sa ap pran ti pati ki pou pase, li p ap rantre anndan l tou, dakò? Donk, nou pral wè jan mwen pral fè. M ap pase li yon sèl fwa, ok? Donk, mwen rive, mwen mete l, epi mwen vire l. Dakò? Lè mwen fin vire l, m retire l, ok? Mwen pran lami mwen an, ok? Mwen pase li. Youn, de. M jete l nan poubèl, men kòm m pa gen poubèl la, m ap fè yon similasyon. Dakò? Aprè sa, mwen prale la, avèk sa, jan mwen te di l lan, ki se escova endocervical. M prale, m ap pran tou, m ap fouye li anndan, pa bliye youn pou deyò, youn pou anndan, donk pati ti bwòs sa, li prale anndan, ok? M p ap fouye l nèt, ok? Donk, m p ap fouye l nèt, jan mwen di l lan, li prale la konsa, epi m ap fè yon sèl fwa osi. Ok, m fouye l bon kou. M mete l, epi m retire l. Youn, de. M ap jete l. Lè mwen fin fè sa, m pran fixador mwen. Li myè anvan w fè l pou w wè ki jan fluid la ye, paske gen fluid ki vrèman rèd. Lè w fini, mwen, pi souvan m renmen mete men sou kote m konsa, epi m ba l yon distans konsa, epi m fè sa, sa, sa. La, ou wè jan n ap gade a, donk nou wè jan l ye, tout pran, tout pran. Men si w ale sou lamin nan konsa, w frit, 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 se kòmsi m ta di ke w ap pran lamin nan san w sot kolekte a, w pran l ou lave l, m ta di w pa p menm bezwen voye l nan laboratwa. Donk lè m fin fè sa konsa, m pran l, m pran tou bench mwen, ok, m mete l ladan l, fèmen l, pa bliye m te di ke sa ap gen yon adrès sou li, l ap gen non isi pasyan an, l ap gen dat, adrès, epi moun ki fè egzamen an pou li. Ok, lè mwen fini, m pral retire sa, m fè yon ti sekwe l tou piti, aprè sa, pa bliye ke toutotan m ap retire l, m ap fèmen. Toutotan m ap retire l, m ap fèmen. Pa bliye ke sa se yon mis li ye tou, moun nan l ap gen entansyon pou l ekspilse l, pou mis li yo kontrayi, ou menm se ou k pou dirije, se pa moun nan k pou dirije w. Toutotan w ap retire l, w ap fèmen. Toutotan w ap retire l, w ap fèmen. Toutotan w ap retire l, w ap fèmen. Toutotan w ap retire l, w ap fèmen, w ap fèmen, w ap fèmen, w ap fèmen, jiskaske li sòti. Ok? Donk, se pa la mer à boire. Ok? Epi lè w fini, ou etenn limyè a, jan mwen te di a, paske limyè sa, li boule. An gwo, se sa. E se konsa sa m pote pou nou. Donk, m pa espere. M panse ke apati de jodi a, ou pral pran randevou avèk jinekològ ou pou kapab make egzamen sa, paske se yon egzamen ki prevantif li ye, pou wè kisa k ap devlope, kisa k p ap devlope, si tout bagay nòmal. An dotre tèm, fè yon check-up. Ok? E pou m di nou tou, medam, sitou pou medam marye yo, mwen menm, antre parantèz, m gen yon zanmi m, kijan l renmen fè sa, li renmen kòmsi chak 6 mwa, li menm avèk mari l, y ale lopital pou yo fè tès tout bagay. Tès, depi se tès maladi seksyèlman transmisib, MST. Ok, tout sa. Donk, mwen menm tou lè m marye, donk se yon bòn ide paske medam, alyans, alyans, e pa paske w marye tou pou pa ka itilize prezèvatif, fò toujou pwoteje tèt ou, ok? Donk, ceci n'empêche pas cela. Donk, alyans pa kapòt. Ok, donk se pa m nan m fè. M ta renmen ke nou ban m plis love, plis lanmou, plis ankourajman. Kijan w ka fè sa? Ou ka abòne sou chèn mwen an, pataje videyo a, renmen videyo a, epi kòmante videyo a. Paske si nou pa fè l, m riske pèdi chèn mwen an. E m ta renmen ke nou konprann sakrifis mwen, tou sa. Pa bliye ke mwen renmen nou, m ta renmen ke nou renmen m menm jan ke mwen menm mwen renmen nou an. Donk si w te renmen videyo sa, ou konn sa pou fè deja. Pa vre? Donk, mèsi, mèsi. Bizou, bizou. À la prochaine.